Pou Letènèl wa kenbe menm. Leve men w, leve men w non, leve men w non. Amèn, amèn. Pou Lesenyè wa kenbe men pi fò. Kenbe men pi fò. Pou Lesenyè wa kenbe men pi fò. Senyè, kenbe men pi fò. Pou Letènèl wa kenbe men pi fò. Amèn, amèn. Pou Letènèl wa kenbe men pi fò. Bon papa wa kenbe men pi fò. Fè m rive, kenbe men pi fò. Pou Letènèl wa kenbe men pi fò. Fè m rive, kenbe men pi fò. Desann bèl cha de feu. K ap vini pou mennen m nan syèl. Yon bèl cha de feu ak tout bèl zanj k ap vini pou mennen m nan syèl. Desann. Desann bèl cha de feu k ap vini pou mennen m nan syèl. K ap vini pou mennen m nan syèl. Alelouya. Yon bèl cha de feu k ap vini pou mennen m nan syèl. Desann, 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 bèl cha de feu k ap vini pou mennen m nan syèl. K ap vini pou mennen m nan syèl. Yon bèl cha de feu ak tout bèl zanj. Ak tout bèl zanj k ap vini pou mennen m nan. Wi, desann, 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 bèl cha k ap vini pou mennen m nan syèl. K ap vini pou mennen m nan syèl. Yon bèl cha de feu ak tout bèl zanj. Ak tout bèl. K ap vini pou mennen m nan syèl. Desann, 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 bèl cha de feu. K ap vini, k ap vini, k ap vini pou mennen m nan syèl. Yon bèl cha de feu. Ou menm ki chita, leve kanpe. Ou menm ki chita, leve kanpe, leve. Byen, mes chers amis mwen yo dans le Seigneur, nou apwoche nan lè sa pou nou kapab salye w e salye prezans Bondye. E pou sa le Seigneur ye, e pou sa l ap kontinye ye. E nou pa ka sispann rete san ke n pa di l mèsi pou sa l ap fè e pou sa l ap kontinye fè nan lavi nou. Donk le Seigneur e merite donk pou n ap di l mèsi e a chak moman. Mes chers amis mwen yo dans le Seigneur. Wi, excusez-moi. Le Seigneur mérite, donk pou nou kapab apwoche kote li. E de sa k ap travèse e nan lemond antye, ke nou wè jiskisi Senyè a li menm, e li toujou e ap pwoteje nou, li toujou kouvri nou avèk le sang de Jésus. Donk mwen menm avè w, e si n ap viv, donk nou kapab di se gras san Jezi ki te koule sou le bwa di kalvè. Donk si nou menm e nou pa pran e anba maladi k ap fè ravaj nan lemond antye, e donk nou kapab di se gras Senyè a, se gras Senyè a. Wi, li merite e pou n ap di l mèsi a chak moman. A chak moman n santi pou n di Bondye mèsi, fòk nou di l mèsi. E avan nou kòmanse, nou gen yon sijè ke nou pral trete. E n ap wè, li di, èske yon kretyen gen dwa jije yon lòt kretyen? Èske yon kretyen gen dwa jije yon lòt kretyen? Avan nou kòmanse, e mwen pwal priye le Seyè, nou pwal envite prezans li, e ou menm e ki konekte avèk nou, e fèmen zye ou pandan nou pral lapriyè, e pandan nou pral lapriyè, fè Bondye konfyans, fè Bondye konfyans, Bondye pa gen anyen ke l pa fè, Bondye pa gen anyen ki enposib a li, tout sa ki enposib a nou, e tout posib pou Bondye. Senyè, Dye Toupwisan, Bondye Papa nou ki anwo nan syèl la, Bondye Wa de linivè ki gen tout pouvwa, nan lè sa nou, mwen apwoche devan twòn beni w Senyè, e pou m di ou mèsi pou gras ou, pou amou w, pou konpasyon w, pou mizèrikòd ou Senyè. Senyè, nan lè sa nou vini, nou di ou mèsi pou chak oditè e pou chak oditris Senyè, ebyen k ap tande nou nan lè sa Senyè. Ke ou menm, Pè, ki gen men pou touche, ou menm ki gen men, Senyè, pou ankouraje, ebyen, n ap mande w souple nan lè sa, ankouraje yo, Senyè. Ede yo pou non w, Senyè, malgre Dye Toupwisan, ke wout la li menm, ke li gen move pa ladan l. Senyè, wout la li menm, ke li gen anpil labou, li gen anpil pikan ladan l. Men Senyè, nou konnen, si se ou menm ki kenbe nou, Papa, e nou konnen, Senyè, e nou p ap dekouraje. Si se ou menm ki kenbe nou, Senyè, nou konnen pa gen anyen ki kapab twouble lespri nou. Si se ou menm, o Dye, ki kenbe nou, pa gen anyen ki kapab fè nou pè, menm jan ou di nan Ezayi 41, vèsè 10, ou di nou pa bezwen pè e ni kite anyen ban nou kè sote. Ou di ou se Bondye k ap soutni nou, ebyen avèk fòs ponyèt ou ki pa janm pèdi batay. Senyè, nan lè sa kote nou apwoche avè ou, Senyè, e avèk yon sijè ran Jewova. Malgre, Senyè, nou jwenn, Senyè, anpil moun twouble. Anpil moun, Senyè, bay tèt yo pwoblèm, yo di, e yo p ap jije, yo p ap jije. Ebyen, yon frè yo p ap jije yon sè. Ebyen, donk, yo dakò, Senyè, ebyen, ke nou fè sa nou vle. Yo dakò nou aji jan nou vle. Yo dakò nou konpòte jan nou vle. Men, Senyè, si yo te konpwann, ebyen, sans pawòl ou, si yo te konpwann, ebyen, o, sa frè nou Jezi, ebyen, te di, Senyè, lefètke l te di pa jije, ebyen, pou moun pa jije nou. Si nou te konpwann, Senyè, e gen de anpil rale ki fèt, o Dye, ebyen, rale sa yo pa t ap janm fèt. Diskisyon ki fèt kontre de sijè sa, Senyè, yo pa t ap janm fèt, Pè de glwa. Ebyen, se sa k fè, Senyè, nan lè sa, nou vin apwoche kote w, Pè de glwa. Ebyen, nou pral fè ti pale avèk zanmi nou yo. Nou pral fè ti pale avèk frè nou yo, Senyè, ke nou mande w tanpri souple. E chak moun ki pral tande nou, nou menm ki pral pale, Senyè, dezabiye nou de chè, abiye nou an lespri. Pa kite n al pale, Senyè, pou pale. Pa kite n al pale, Senyè, selon de nou menm, men selon de pwisans ou, selon de Sentespri ou, selon de otorite ou, Senyè, ke nou pral pale. Tanpri, asiste nou, o non de Jezi Kris k ap viv, ki rèy o syèk dè syèk. Donk, Bondye beni nou yon dezyèm fwa ankò. E donk, pa bliye, nou di chak moun mèsi e ki abòne avèk chanèl la, ou menm ki fè grand efò sa ke ou abòne w avèk chanèl la, Donk, ke Bondye p ap manke pa beni w. Ke Bondye p ap manke pa pwoteje w. Ke Bondye p ap manke pa gade w. Ke Bondye p ap manke pa beni aktivite w ke w ap fè. Donk, se pa yon tan. Donk, ki vle di, tan ke n pran la a, e li bon pou nou, li bon pou ou. E a chak moman m tande yon grenn lapawòl ki sòti nan bouch Bondye, li nouri m, li nouri w. Lapawòl Bondye se yon medikaman pou chak nanm. Lapawòl Bondye se yon nouriti pou chak nanm. M bezwen lapawòl Bondye, ou bezwen lapawòl Bondye. Ebyen, sèke avèk de men w, Avèk ou menm konsa ou pa ka fè wout la. Men ou bezwen yon moun ki pou ankouraje w. Mwen bezwen yon moun ki pou ankouraje m. Donk lè n mete tèt nou ansanm pou n pale lapawòl Bondye, e sa ap bon pou mwen, sa ap bon pou ou. Donk, maten an nou gen yon bèl sijè ki di èske yon kretyen gen dwa jije yon lòt kretyen? E nou jwenn anpil diskisyon ka fèt atravè de sijè sa. Anpil moun pale, frè di yo pap jije yon frè parèy yo, e sè di yo pap jije yon sè parèy yo, menm pastè ki avèk bib nan men di yo pap jije e yo pap jije yon frè yo. Men epoutan Si yo te konpwann sans pawòl sa ke Jezikri te fè. E sa twouble lespri m lè m ap tande de predikatè k ap di yo p ap jije. E s on bagay k ap fè anpil aksyon nan lemonn antye. Alò moun ki di l la, donk ki vle di se moun ki, nou te kapab di, moun ki pa li Labib. Donk, lè n ap swiv kretyen yo, yo menm, yo parese, yo pa li Labib. Si n t ap li de yon kontèks ke Jezi pale, si n t ap li kontèks la, e nou t ap wè sa Jezi vle di. Se sa k fè, mè frè e sè, e chak oditè, chak oditris k ap tande nou nan lè sa a, n ap mande w an gras, n ap mande w yon gwo favè, li Labib avèk anpil swen. Li Labib avèk anpil fòs. Pa li yon sèl grenn vèsè, epi pandan w li vèsè a, epi kouri al fè dekalaj sou li. Men ou bezwen li kontèks la e mande le Sentespri de Dye, mande pwisans de Dye pou l kapab ouvri zye w e pou w kapab konpwann kontèks la. Lè Pòl pale de yon kontèks, chèche konnen ki sa l vle di. Lè Pyè pale de yon kontèks, chèche konnen ki sa l vle di. Pa kouri li yon sèl vèsè epi kouri al fè etalaj de li san ke w pa konpwann e tout kontèks la. E pa mete nan tèt ou lè yo pale w de jije, pa met nan tèt ou jije se yon kondanasyon ke l ye. Jije pa yon mo de kondanasyon. Jije lè pa egzanp, swa ke m wè w ap fè yon bagay ki pa nan volonte Bondye, oubyen lè w wè m ap fè yon bagay ki pa nan volonte Bondye, lè w di frè Chal, avèk anpil sajès, m te wè w tèl kote, m te wè w tèl kote, sa ou t ap fè la? Se pa jije, se pa kondane ke w kondane m, w ap fè m wè yon limyè. N a pral ansanm avè w. Èske yon kretyen gen dwa jije yon lòt kretyen? Sa mo jije vle di? Le mo jije vle di etabli la diferan. Le mo jije vle di etabli la diferan oubyen egzamine. Donk, mwen egzamine m kòm kretyen, ou egzamine w kòm kretyen. Donk, etabli la diferan. Mwen menm ki se yon kretyen, ou menm ki se yon kretyen, ou bezwen reprezante yon diferan. Daprè Matye chapitre 5, di vèsè 13 a kontinye. Nou se sèl pou moun sou latè. E si sèl la pèdi gou l, ak kisa pou yo ba l gou ankò? Li pa vo anyen, ebyen se jete pou yo voye sa jete, e pou moun kapab pile sa anba pye. E se lè sa a, se lè sa atò, se lè sa ki vle di ou pa kenbe limyè k nan ou a. Ou jete limyè k nan ou a. Limyè k t ap briye a kòm kretyen, ou patisipe avèk limyè sa tout kote. Kote k p ap nan volonte Bondye, ou dakò pile l. Lye ke Bondye pa dakò pou antre ladan l, ou antre ladan l. Lè sa atò. Frè, moun ki wè, moun ki konnen ou se yon kretyen k ap sèvi Bondye, men lè sa a, l ap gen aksè avèk anpil sajès, ebyen pou l kapab pwoche kote ou, lefètke li kenbe dinite li, lefètke l kenbe senserite li nan Bondye, ebyen lè sa a l gen aksè pou l pwoche kote frè l la, pou l pwoche kote sè l la, pou l di, Sè mwen, Kote m te wè w la. Li pa bon pou ale la. Men se pa kondane l kondane w. Poukisa diskisyon sa? Donk nou wè lè pwotestan, lè menm lè ke yo fè tout e sa yo te kapab fè ki pa nan volonte Bondye, yo di moun p ap jije yo. Moun p ap jije yo. Men epoutan, yo mete nan tèt yo, le mo jije se yon mo de kondanasyon. Se sa k fè nan Efezyen, Efezyen chapitre 5, vèsè 10, li di, Li di, Chache konnen sa k ap fè Senyè a plèzi. Efezyen chapitre 5 vèsè 10, Chache konnen sa k ap fè Senyè a plezi. Donk, tout sa m konnen ki p ap fè Senyè a plezi, ebyen, mwen chèche tout fason pou m dezenvite yo. E pou moun pa korije m. Moun ki sou tèt mwen an, pou l pa korije m, ebyen m chèche yon fason pou m mache. Ebyen, pou moun ki sou tèt mwen an, pou l pa di, Frè, kote m te wè w la, ke l pa bon. Sè, kote m te wè w la, li pa bon. Frè mwen, kote m te wè w la, li pa bon. Si w ap chèche mwayen pou fè Bondye plezi, ebyen gen kote ke w pa sipoze ye. Men se pa kondane l kondane m. Dapre Efezyen chapitre 5, vèsè 10, li di chache konnen sa k ap fè Senyè a plezi. Alò, si m pa chèche konnen sa k ap fè Senyè a plezi, fò m ka jwenn yon moun. Si m pa chèche konnen sa k ap fè Senyè a plezi, fòk mwen jwenn yon moun ki pou korije m. Fòk mwen jwenn yon moun ki pou ansenye m. Fòk mwen jwenn yon moun ki pou di m kote m te ye a, li pa bon. N ap pral li yon pasaj pou nou kapab kontinye. E kontèks ki fè moun yo fè anpil diskisyon. Lefètke yo kenbe yon sèl vèsè, avèk menm vèsè sa la, Yo kenbe l, yo preche avèk li. Yo di moun pa p jije yo. Men epoutan, lè n li kontèks la nèt, e nou wè tout sa ke Jezi Kris vle di. Ann gade. Nan Matye chapitre 7, lapawòl Bondye di, Pa jije pou moun pa jije pou Bondye pa jije nou. Pa jije pou Bondye pa jije nou. Kòman w ta vle? Kòman w ta vle? Mwen menm k ap jije w e pou Bondye ap jije m. Kòman w ta vle ou menm k ap jije m e pou Bondye ap jije w? Kisa Jezi vle di dabò la? Kisa Jezi vle di nou la dabò? Vèsè sa a, e vèsè premye a nan chapit 7. Pa jije moun pou Bondye pa jije nou. Lefètke, Jezi vle di w, lefètke ou pa nan volonte Bondye, ou pa mache nan lin ke Bondye mete w la, men pandansetan ou pa nan lin nan, men w ap chèche korije yon lòt ankò ki pa nan lin nan. Malgre ou menm, ou p ap viv pou fè Bondye plezi, men w ap chèche, w ap chèche peze yon lòt, w ap di lòt la, non, kote ou te ye a, sa w t al fè la? Kote ou te antre a, kisa w t al fè la? Men, epoutan, mwen menm k ap di sa, se la ke m ap antre tou. Se fo jijman sa a ke Jezi ap di nou pou nou kapab dezenvite. Nan vèsè 2 a, li di, Paske Bondye va jije nou menm jan nou jije lòt yo. Mezi nou sèvi pou n mezire lòt yo, se li menm Bondye va sèvi pou l mezire nou tou. Mezi ke n sèvi pou n jije frè w la, pou jije sè w la, se avèk li tou ke Bondye pwal jije w. Se avèk li tou Bondye pwal mezire w. Ebyen se sa k fè, frè m, pa fè diskisyon. Pa fè diskisyon san sans. Pa fè diskisyon san sans, se sa k fè n ap mande w an gras, li Labib avèk anpil swen. Ou menm ki di ou pap jije yon frè w, ou menm ki di ou pap jije yon sè w, ou menm ki dakò, ebyen frè w la fè sa l vle, pou pa korije l, ou pa ka wè m ap fè yon bagay ki pa nan volonte Bondye, ou menm lefètke ou gen yon lavi ki dwat devan Bondye, fòk ou kapab di, Frè Chal, Frè Chal, ou se yon òm de Dye. M ap mande w, yon pwochèn fwa kote m te wè w la, pa antre la ankò, pa ale la ankò, paske l p ap bon pou ou. Paske si ou vle preche levanjil tout bon, si ou vle, si ou vle transfere levanjil avèk frè ou yo, avèk sè ou yo, avèk maladi yo, ou menm ou bezwen chanje lavi ou dabò. Fòk ou ka di m sa, fòk ou ka di m sa, e lè ou di m sa, se pa kondane ke ou kondane m. Se pa kondane ke ou kondane m. E Labib ba w aksè pou w kapab ansenye frè w la. Labib ba w aksè pou w kapab jije sè w la. Labib ba w aksè pou w kapab di moun ki dekouraje yo, gen pou w kapab di yo, wi, gen espwa nan Bondye. Lè ou di l sa, se pa jije ke ou jije l. Lè ou di sa, se pa kondane ke ou kondane l. Men lè sa, ou vle l avanse dabò. Nan vèsè 3, li di, Poukisa, poukisa pou w ap gade ti pay, e koute, ou menm ki di ou p ap jije, li di, poukisa pou w ap gade ti pay ki nan je frè ou epi ou pa wè gwo bout bwa ki nan je w la? E koulye a la, kisa w pral di? Poukisa ou wè gwo bout bwa ki nan je frè w la, men pay ki nan pa w la, ou pa wè l. Se la ou fè yon fo jijman. Se la ke w ap fè yon fo jijman. Dabò, si w bezwen preche levanjil, dabò, si w bezwen korije m, dabò, si w bezwen retire mwen nan tou ke m tonbe a, dabò, si m bezwen retire w nan tou ke w tonbe a, Mwen menm ki nan tou a, m bezwen soti dabò. Lè m fin soti, m wè kisa ke k t ap, m wè kisa m t ap pran nan tou a. M wè kisa ke m t ap travèse e nan tou a. M wè ki kalamite ke m t ap pase nan tou a. E mwen menm ki wè sa m te pase, e koulye a m pwal lonje men bay frè m nan. Lefètke m jwenn yon moun ki mete m deyò, lefètke m jwenn yon moun ki ban m men, enben ki mete m deyò, ebyen lè sa a, mwen menm m gen aksè. Lè sa a, ou menm ou gen aksè, ebyen pou w ban m men, enben pou m kapab sòti. E pou m ba w men, pou w kapab sòti. Enben se sa Jezi di, retire gwo bout bwa. Donk m pa ka sal. Donk m bezwen korije yon lòt moun. M pa kab antre tout kote, men m bezwen jije yon lòt moun. M pa kab ale tout kote, m pale jan m vle, m pa kenbe lang mwen nan kondisyon. Men m bezwen korije yon lòt moun. Dabò, lè ou fin gen yon lavi ki dwat devan Jezikri, lè ou kite pwisans de Dye ap dirije ou, lè ou kite Lesentespri de Dye penetre nan ou, lè ou kite Lesentespri de Dye jayi nan ou, kounye a la, w ap ka wè ti pay ki nan je frè w la. W ap ka wè ti pay ki nan je sè w la. Lè sa w ap ka di l, Frè mwen, ban m ede w retire pay ki nan zye w la. Ban m ede w, gade ban m fè yon netwayaj, paske m santi, m santi tout rad ki sou w sal. Lè sa ou pase men, ou ankouraje frè w la. Men le pwotestan di moun p ap jije yo. Le pwotestan di moun, e menm lè ke yo fè sa yo vle, y antre kote yo vle, y antre nan chanm otèl ke yo vle, y antre nan diskotèk ke yo vle, y antre, gade, y antre nan gagè ke yo vle, y antre nan, yo danse rara yo jan yo vle, men yo di moun p ap jije yo. Lè m di moun p ap jije m, lè ou di moun p ap jije w, donk ki vle di, èske n ap travay pou n ale nan syèl? Èske n ap travay e dabò e pou n eritye le wayòm dè sye? Wi, èske n ap travay pou nou eritye le wayòm dè sye? Si n pa jwenn yon moun ki pou di n, non, sa w ap fè a ke l pa bon. Si n pa jwenn yon moun ki pou di, e kote ou te antre a, ou pa sipoze antre la. E poutan, Labib ba w dwa a jije. Avan nou kontinye nan Matye chapitre 13, nan Matye chapitre 7, ann gade nan Jenèz chapitre 2, ou menm ki di ou pap jije, Lesenyè ba w dwa a jije. Lesenyè ba w dwa a korije frè w la. Lesenyè ba w dwa, Lesenyè ba w aksè pou w kapab pale avèk frè w, sè w yo. Men ou menm ou met nan tèt ou, ou pap jije. Nan Jenèz chapitre 2, vèsè 18, Senyè a, Bondye a, di ankò, Sa pa bon pou nonm lan rete pou kont li. Lè Bondye fin fè tout bagay, Bondye kreye jaden Edenn, Bondye kreye tout bagay. Li mete Adan nan jaden Edenn pou kont li. Bondye vin gen yon kè sansib pou Adan k ap viv nan yon jaden pou kont li. Bondye di konsa, sa pa bon pou Adan rete pou kont li nan jaden Edenn. Sa pa bon pou nonm nan ap viv pou kont li nan jaden Edenn. Ebyen, Bondye vini, li fè tout kalite bèt mete nan jaden an. Li fè tout kalite zannimo mete nan jaden an. Li mete bèt ki vole, li mete bèt ki trennen sou vant. E lè l fin mete tout bèt sa yo, li rele Adan. Men premye moun ki gen mo jijman nan men l. Men moun ki gen metòd jijman nan men l. Men moun ki gen aksè a jije nan men l. Depi ou se kretyen, depi lò ke ou te asepte Kris kòm sovè e mèt ou, fòk ou sonje lè ou t ap danse rara. Fòk ou sonje lè ou te konn ap danse vodou. Men pandan ou vin jwenn Kris, ou genyen yon restorasyon ki vin fèt an ou menm. Ou vin gen yon preparasyon ki vin fèt an ou menm. Ou vin santi w yon lòt moun. Pandan ou santi w yon lòt moun, men lòt yo konnen k ap danse rara, fòk ou gen aksè pou di yo, A frè, m wè sa m te pase nan danse rara, m pa t benefisye anyen nan danse rara, m pa t benefisye nan danse vodou, m pa t benefisye al antre nan yon diskotèk, ebyen kote m pi bon, se pandan se tan m anba zèl Bondye, kote m pi asire, kote m gen yon lavi ki dwat, kote m gen yon lavi ki pwòp, se pandan se tan m ap viv pou m fè Bondye plezi. Ebyen pou m pa ka di yon frè m sa, pou m pa ka di lòt yo ki pa konn Bondye a, ebyen pou m pa ka di yo ke m alèz kote m ye a. Se pa yon mal ke ou fè lè ou di frè w la kote li al pa bon. Se yon byenfè pou Bondye. Ebyen, se òd sa ke Bondye li menm li te bay Adan. Ebyen, sa k te trennen sou vant, li ba yo non. Sa k te vole, li ba yo non. Li te bay non, li bay non avèk tout bèt sa yo ke Bondye te mete nan jaden Edenn nan. Èske se yon fo jijman ke l te fè? Dabò, nou wè depi o kòmansman ke Leseyè ban nou dwa pou nou kapab jije dabò. Men e ki lè e ki tan pou jije a? Èske ou se yon moun k ap viv pou fè Bondye plezi tout bon dabò? Se sa ke Jezi vle di ou. Dabò, lefèt ke ou gen yon lavi ki dwat devan Bondye, lefèt ke w ap chèche viv nan volonte Bondye, lefèt ke w ap chèche pou mache selon la volonte Bondye, enben fòk ou kapab di yon frè w, fòk ou kapab di yon sè w kote li a ke l pa bon. Nan vèsè 4 la, li di konsa, Ou menm ki gen yon gwo bout bwa nan je w, e kouman ou ka di frè parèy, kouman ou ka di frè w la retire l? Li di, Ipokrit! Ou menm ki te di Jezi, ou menm ki te di moun p ap jije w, Men kilè ou fè yon fo jijman? Se lè ou menm ou pa respekte moun, se lè ou menm ou antre kote ou vle. Pa egzanp pou m jije w, pou Bondye pa di m se yon ipokrit, pou Bondye pa di w se yon ipokrit. Dabò, nou konn wè gen de moman gen de pastè ki konn rele de fidèl. nan komite ebyen pandan pastè ap di rele lè tout lidè yo reyini yo kòmanse pale avèk frè a oubyen avèk sè a yo di yo di frè a ki kote kote m te wè w kote pastè a te wè w la kisa w t al fè la ebyen frè a li menm li kanpe li di moun p ap jije l. E li kòmanse ap bougonnen. Ebyen, pastè a li menm ki konnen ke l pa dwat, pastè a li menm ki konnen ke li pa gen yon lavi ki dwat devan Bondye, ebyen, sa l, sa l di? Li di, A non, monchè, e mwen frè entèl, jan mwen frè entèl, e gentan nève la, genlè n ap kite sa pou yon lòt moman. Men pou ki rezon ke l, pou ki rezon ki fè l ke l di sa? Se jis pou moun, paske l konnen si frè a gentan nève konsa, ebyen frè a li menm, li pral mete afè l deyò tou. Li pral mete koze l deyò tou. E li menm ki pa vle pou fidèl la oubyen pou sèvant lan met koze l deyò, ebyen sa l sètoblije fè, li sètoblije di, ebyen n ap kite reyinyon pou yon lòt fwa. Men si l gen yon lavi ki dwat, li konnen l mache dwat devan Bondye, ebyen l gen aksè, ebyen pou l di frè a, yon pwochèn fwa m p ap pran sa nan men w. Li gen dwa pou l di, frè mwen, mwen p ap dakò ke ou mache, m p ap dakò ke ou mache selon volonte w, men m vle ou mache selon volonte Bondye. Lè l fè sa, se pa rayi ke l rayi m. Lè l fè sa, se pa rayi ke m rayi w. Men se chèche n ap chèche gen yon lavi ki dwat. Se chèche n ap chèche yon koneksyon avèk Bondye. Men sa n ap di w, ou bezwen fè sa a avèk anpil sajès. Ou bezwen fè sa avèk anpil prekosyon. Konprann non? Ou bezwen fè sa avèk anpil prekosyon. Fòk ou konnen i ki kòman ke w ap prezante devan l. Frè mwen yo, Zanmi mwen yo, sè mwen yo an Jezi Kris. Èske yon kretyen gen dwa jije yon lòt kretyen? Wi. Jije, dwa jije a, se Bondye ki bay li. Dwa jije se Bondye ki bay li. Jije se Bondye ki bay li. Depi o kòmansman, depi nan Ansyen Testaman, Bondye te bay lòm dwa jije. Daprè Jenèz chapitre 2. Jije pa vle di kondane. Etabli la diferan. Jije pa vle, lè w korije yon frè, sa pa vle di se tiye ou tiye frè a. Men se renmen ou renmen l. Se vle ke ou vle wè l. Ou menm k ap di ou p ap jije pou Bondye pa jije w. Si w te li kontèks la, ou t ap konpwann. Li di w ipokrit. Poukisa w pa wè gwo bout bwa k nan je w la, e lè w fin retire gwo bout bwa ki nan je w la, e w a wè bout bwa ki nan je frè parèy w la? Lè sa w a wè bout bwa ki nan je sè w la. Lè sa w a wè bout bwa ki nan je vwazinaj k ap viv menm kote avè w la. Ou menm, mete w nan kondisyon. Ou menm, kite Lesenyè fè yon transfòmasyon nan lavi w. Ou menm, kite Lesenyè aji pou ou. Ou menm kite Lesenyè kondwi w, menm lè ke w wè lam lamè a move, menm lè ke w wè lam lamè a gade, gade ap fè mouvman. Men si w kite se Lesenyè k ap pran kontwòl ou, ebyen laglwa de Dye w ap kapab wè l. E lè sa a, lè w wè ke Bondye li menm, li fin travèse avè w, menm jan ke l te travèse avèk pèp Izrayèl ki te kanpe devan lamè wouj la. Menm jan li te travèse ansanm avèk yo a, enben se konsa tou Bondye li menm l ap travèse ansanm avè w. M pa konnen ki devan e gwo bwa ke ou kanpe. M pa konnen ki wòch ki bare wout ou. M pa konnen ki lamè wouj ki bare wout ou. Men pandan se tan ou wè ou kanpe devan lamè wouj la, ou gen yon moun ou bezwen konte sou li. Ou gen yon moun ou bezwen depoze lafwa ou nan li. Ou gen yon moun ou bezwen depoze konfyans ou nan li. Non l se Jezi de Nazarèt. Ebyen l ap travèse avè w. Ebyen se sa k fè, lè Bondye fin travèse avè w konsa, ebyen lè w wè yon moun ki kanpe anfas yon falèz, fò w kapab ankouraje, fò w kapab di l bon kouraj kote l kanpe a. E lè w di l bon kouraj, se pa kondane ke w kondane l, se ankouraje ke w ankouraje l nan wout la, paske ou te pase nan wout la deja, ou konnen ki malè k gen nan wout la, ou konnen ki tè glise k gen nan wout la, ou konnen kisa ke w te pran nan wout la, men lè sa se pa kondane ke w kondane l, se ankouraje ke w ankouraje l. Se ankouraje ke w ankouraje l. E si n ta gade, ou menm ki di ou pap jije, èske yon kretyen gen dwa jije? Wi ou gen dwa jije. Wi frè Chal di w ou gen dwa jije. Daprè sa ke nou wè nan labib la. Men e kilè, e ki tan ou kapab jije frè w la? Se lè m chèche, se lè ke m ap chèche mache selon la volonte Bondye. Se lè ke m ap chèche fè sa Bondye mande m fè. Se lè ke m dakò mache selon tras, selon wout ke Bondye mete m nan. E lè sa, m ap kapab di, frè mwen, wout ke ou pran, li p ap bon pou ou. Wout ke ou pran, men ki kote ke l ap mennen ou. Wout ke ou pran, men ki kote ke l pwal depoze ou. Maten an nou santi n kontan. Nou santi n kontan e pou n ta pataje vèsè sa ansanm avè w. Nan Jan chapitre 6. Jan chapitre 6 vèsè 24. Jan chapitre 6, n ap pral li ansanm, ou menm k ap tande m. Jan chapitre 6 vèsè 24. Jan chapitre 7 vèsè 24, eskize. Ou menm ki di ou pa p jije. Lè Jezi fè deklarasyon sa a, w ap kanpe w ap di ou pa p jije pou Bondye pa jije w. Si w te konprann kontèks la, si w te konprann sans li, ou pa t ap janm di l. Se moun ki pa konn Bondye. Se moun ki pa konn Bib, enben k ap di moun m p ap jije l. Ou pa ka pastè m pou di ou p ap jije m. Ou pa ka bèje m pou di ou p ap jije m. E lè ou jije m nan se pa kondane ke ou kondane m. Se renmen ke ou renmen lavi m. Se wè ke kote ou wè m nan ke l pa bon. Fòk ou kapab di m kote m ye a m pa bon. Se wè ke m wè kote ou ye a ke ou pa bon. Fòk m kapab di ou kote ou ye a ou pa bon. Lin ke ou pran li pa bon. Men se pa kondane ke m kondane ou. Se yon sòt de egzaminasyon dabò. Nan Jan 7 vèsè 24 li di, Pa jije sou laparans, jije dapwè sa ki dwat. Pa jije. Jan 7, m vle w, m vle w, m vle w anote vèsè sa. Jan 7 vèsè 24. Pa jije sou laparans, jije dapwè sa ki dwat. Nou fè anpil fo jijman. Donk se, men ki lè nou fè fo jijman? Se lè yon moun vin di nou yon bagay, men nou pa menm mete nan tèt nou, èske frè entèl fè sa vre? Èske sè entèl fè sa vre? E nou kòmanse pale. Nou kòmanse joure. Nou kòmanse sanksyone. Nou kòmanse di, non, frè entèl p ap preche ankò. Frè entèl p ap dirije ankò. Sè entèl p ap dirije ankò. Sè entèl p ap fè anyen ankò. Men, èske ou te egzamine w? Èske ou te prevwa sa yo di w la, frè entèl te fè l vre? Èske ou prevwa sa yo di w la, èske sè entèl te di l vre? Pa jije selon laparans, jije selon sa ki dwat, jije selon laverite. Dabò, ou te wè m ap sòti nan yon chanm otèl. Lefètke ou se frè m, lefètke ou se sè m, ou konnen m gen yon Bib nan men m, e ou prevwa avèk de zye w, ou wè m ap soti nan yon chanm otèl, ou sipoze rele frè Chal. M te wè w yon kote wi. Kote, kote, kote w te ye la? Èske w travay la? Èske w travay la? M te wè w kay sè entèl, mari l pa t la. Kisa w ta, kisa w t al fè la pandan mari l pa t la? Kisa w t al fè la pandan madanm entèl pa t la, sè entèl pa t la? Kisa w t al fè la madanm? Kisa w t al fè la demwazèl? Paske sè entèl pa t la, kisa w t al fè la? E lè sa a, l a esplike ou, ebyen men ki rezon ki fè ou te wè m la. E lè sa a, ou gen dwa di l, yon pwochèn fwa, ou gen dwa pale e lakay e sè entèl non pandan mari l pa, pandan mari l pa la. Pa ale lakay e frè entèl non pandan madanm li pa la. Yon pwochèn fwa, m ap konseye w pa fè l. Men se lè l fin esplike w rezon ki lakoz ke l t al kay sè entèl. Lè l fin esplike w ki rezon ki fè l te ale lakay frè entèl. Lè l fin esplike w ka. E w a ansenye l. W a di, yon pwochèn fwa, n ap di w kòman evanjelizasyon li menm li sipoze fèt. Donk nou prèske pase nan yon lin de evanjelizasyon. Men sa m vle di w, li di, lapawòl Bondye di, pa jije, pa jije sou laparans, jije dapwè sa ki dwat. Mes frères et sœurs, mwen renmen nou dan le Seyè. Mwen apresye nou dan le Seyè. E chak zanmi k ap tande nou, chak oditè k ap tande nou maten an, n ap mande w an gras, retire ide sa nan tèt nou. Retire atitid sa nan tèt nou. Pa wè m te yon kote pou pa ka rele m pou di m frè mwen e m ap mande w an gras yon pwochèn fwa pa ale la. Lè w ale, lè w rele m ou di m sa, se pa rayi ke w rayi m, men se renmen w renmen m. Lè w fè l konsa, se lavi m ke w renmen. Lè ou fè sa konsa, ebyen ou wè ou vle m wè laglwa Bondye. E lè m fè l konsa, mwen vle wè laglwa Bondye. E lè ou dakò, ou wè m ap fè tout sa k pa nan volonte Bondye, ou fèmen zye w pou w pa ankouraje m, ou fèmen zye m, ou fèmen zye w pou w pa di m non. Lè sa gade, Bondye pwal pase nan yon wout ansanm avè w. E Bondye pwal mande w kont pou sa. E si w kite m ale nan lanfè, Bondye pwal pase nan yon wout trè egzajere ansanm avè w. Paske m bezwen, paske mwen menm ki gen yon Bib nan men m, ou menm ki gen yon Bib nan men w, ou bezwen epanye m de lanfè. M bezwen epanye w de lanfè. Si m di ki vle di m gen Bib nan men m, m dakò w fè sa w vle, m dakò w aji jan w vle. Kote wout la? Kote moun k ap ankouraje frè e sè yo? Kote moun k ap ankouraje moun ki pa konn Bondye yo? Kote moun k ap ankouraje moun ki lopital yo? Kote moun k ap ankouraje moun k ap kouche nan lari yo? Kote moun k ap ankouraje, gade, gade n ap viv nan yon sitiyasyon kote lemonn antye boulvèse. Se twòp san ki koule, se twòp san ki koule sou latè ke Bondye santi l pa ka sipòte ankò. Si nou te dakò preche levanjil nan jan ke Labib mande n preche l la, si n pa t pè preche levanjil, si n pa t pè mouri pou levanjil, jan sa ye la a, sa pa t ap konsa, mes frères et sœurs. Jan sa ap travèse lemonn antye, sa pa t ap janm konsa. Men nou pè preche levanjil. Si apotre Pòl pa t pè preche levanjil, si apotre Pyè pa t pè preche levanjil, si Jak pa t pè preche levanjil, si Jezi ki mèt levanjil la, li pa t pè, li te dakò, enben pou l te mouri. E poukisa nou menm, nou pè? Poukisa nou pè? Enben, si nou wè moun nan ap fè yon bagay ki pa nan volonte Bondye, nou di nou pap pale avèk li. Nou kite l avèk li. Nou kite l pou l al nan lanfè avèk li. Kote travay la? Nou pa fè travay la. Travay evanjelizasyon, nou pa fè l. Èske yon kretyen gen dwa jije yon kretyen parèy li? M ap kite nou maten an avèk mo sa. Èske yon kretyen gen dwa jije yon lòt kretyen parèy li? M ap kite panse sa ansanm avè w. M ap kite kesyon sa ansanm avè w. Èske yon kretyen gen dwa jije yon kretyen parèy li? Mes frères et sœurs, chak oditè, chak oditris k ap tande m maten an, èske yon kretyen gen dwa jije yon kretyen parèy li? Ke m swete ke Lesenyè, nan konpasyon li, nan mizèrikòd li, ke l ankouraje w, ke l ankouraje w konprann sans lapawòl Bondye. Ke m swete ke Lesenyè nan amou l, nan konpasyon l, nan mizèrikòd li, nan òmnisyan li, nan òmnipotans li, ke l ankouraje w konn lapawòl Bondye. Maten an nou kontan pou n te kapab avè w. Ou menm petèt ki panko gen aksè abòne w avèk chanèl la. Abòne w. Abòne w. Ke Lesenyè gen de bagay ke l pral fè pou ou ke ou pat poko janm tande. Ke Lesenyè gen wout ke l pral fè avè w. Bondye beni w. Bondye beni w e nou swete ou pase yon bòn apremidi. Keseswa kote ke w ap tande nou. Keseswa kote ke w ap tande nou. Kesyon nou, èske yon kretyen gen dwa jije yon kretyen parèy li? Bondye beni w.